Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Se li Kamèn ki tounen nan kay la back avèk yon nouvo videyo pou nou ki se yon challenge. Mwen menm avèk Wilmax, nou pote ti videyo sa pou enjoy ou, pou fè kè w kontan. M ap pase w Mesye Wilmax. Wi, deja non pa m se Wilmax. Bon, e n ap pote bèl bagay pou ou e n ap panse pou le meyè. Ok, jodi a se yon challenge, kisa li ye nan challenge la? La w ap wè nou genyen yon farin frans, yon grenn ze, avèk tabasko. Nou genyen yon boutèy dlo sa ke nou pral melanje farin nan avèk ze an. M ap poze li kesyon, si l pa chwazi reponn, se swa li bwè yon kiyè vinèg, oubyen tabasko, tabasko, oubyen li sal vizaj. W ap wè nou gen 2 kiyè. Youn pou mwen, youn pou li. Eskize wi, talè si w tande m di vinèg. M confuse. Ok, nou pral kòmanse la, m pral kase ze an pou m lage li nan farin nan. Se konsa nou pral fè l jodi an la. Ok. Ye. Pral gen bagay wi, guys. Bagay, m ap chanpyon wi mwen. Ret branche. Deja m ap chanpyon. N ap vini pou ou. E gen lòt bagay k ap vini toujou wi. Ki nan wout. Ok, sa se yon ti dlo. Nou mete lejèman. Jodi a m pral kale Wilmax la. Mwen k ap kale wi. Williams. Ya, mwen k ap genyen. Nou pral wè, se yon konkou nou ye. Gwo tèt kesyon k pral poze, guys. Gwo bout tonton kesyon. Si l pa chwazi reponn, mwen menm tou m ka viktim. Li ka viktim. Nou pral wè. Nou pral wè kiyès ki chanpyon. Yeah. Tèt chaje. Yeah. Sa nasty. Sa m ap fè a la, li vrèman nasty. M pa renmen l. M reziye m. Li pa bon deja, non? Yeah! Glè zye a, m ap bat. Se l bon konsa wi. Se w pa t konsa kiyè ki fè se w pran ladan l ankò. Tèt chaje. Ok guys, m fin bat farin nan, la m melanje tout bagay. Konbyen kesyon w ap poze? Tout bagay mix. Konbyen kesyon n ap poze a yo? Chak moun gen 5 kesyon. Ok, ok. Premye kesyon pou Wilmax. Kesyon m pou ou. Konbyen fwa ou bwose dan w le maten? Bon, le maten, lè m leve, m bwose l yon fwa nan maten. E lè m fin manje, mwen bwose l diran jounen an. Avan m dòmi, m oblije bwose l ankò. Ok. Kesyon pou ou. Ok. Kesyon m ta renmen poze w, konbyen fwa, konbyen echèk ou pran nan vi w deja? Echèk? Yeah. Non. Echèk. M poko pran echèk. M pa, m poko pran. Ok. M poko pran echèk, echèk, echèk. Non. M poko pran echèk. Ok? Ok, yeah. Dezyèm kesyon m pou Wilmax. Wilmax, èske w kòmsi, pa egzanp, lè w ap fè sèks ansanm avèk yon fi, èske w toujou renmen fè sa yo rele ti bèf lan pou fi an? Wè, li kontribye, li kontribye, mwen fè l. Ok. Ok, mwen fè l. Ok, aksyon ou verite? Mwen avanse? Ok. Ahan. Ou di m aksyon ou verite kounye a la? Aksyon ou verite? Li tounen bagay la nan men. Petèt pou l ka sal mwen, guys. Ok. Non, non, non. Se pa pou n ka sal. Verite. Ou gen mari w, ou gen manman w. Nan de moun yo, gon dlo ki bare w. E ou gen aksè pou sove yonn ladan yo, men manman w nan dlo a, men mari w nan dlo a. E ou gen aksè pou sove yonn. Kiyès ou t ap sove nan de a? Manman m. Manman l, ok, li pran sa, bon ok. Ok, twazyèm kesyon m pou Wilmas. Wilmas, ou ka fè yon ti retire pantalon pou fan yo wè w. Oh! Bon. Li biza, li biza. I don't know, but m pa konnen si l biza, si l pa biza, so m just poze yon kesyon. Inikman pantalon an. E pa tout rad, se pantalon. W ap desann pantalon, kanpe la devan kamera. Ok, pantalon. Pou fan yo. Yeah. Ok. Yeah. Ok. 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 Kesyon pa w, Wilmas. Aksyon ou verite? Ki pòz ou pi renmen lè w ap fè bagay, dizon, sèks? Kan kabann. Kan kabann. Ok. Ok. Kesyon pa m pou ou, Wilmax. W ap fè 5 minit ap gouye la pou fan yo. 5 minit. Li 7 è 7. Kanpe epi pou gouye pou fan yo. Si w pa aksepte, w ap sal vizaj ou, w ap pran kiyè Tabasco. Kiyè tabasco. M ap fè 5 minit gouye oubyen mwen bwè tabasco. Ki pa ap difisil. Mezanmi, mezanmi, mizè li pran m la wi. Ok, talè. Yeah. Ok. 5 minit. Wè, talè a la, nou te pran yon ti poz, talè a li te 7 è 7, kounye a li gentan 7 è 9. W ap fè 5 minit. 5 minit, 5 minit. M ap bwè piman pito. W ap bwè piman? 5 minit se twòp. Se la nou pran yo a. Ay. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. Tabasco. Men se mwen pou mete l pou l pa tonbe, pou l pa tonbe sou mwen. Ok. Pa gen pwoblèm. Ya, li bon la? Ya. Ya, li bon la. M pa ko fou. Woy! Ok. Kesyon pa m. Ok. Kesyon m gen pou ou, aksyon ou verite? Verite. W ap rele mari w koulye a pou di w apèn sot twonpe l. Hein? W ap rele mari w nan telefòn koulye a pou di w apèn sot twonpe l. Wi! M ap bwè piman. M pa konnen, jis w ap chwazi fè sa w ap bwè yon ti piman. Ah, m bon la. W ap rele mari w? Wi! W di w apèn sot twonpe. Guys, ou wè gwosè bout tonton kesyon. Yeah. L ap di m pou m fè. Fò n chèche kesyon pyèj tou, nou pa ka poze ti kesyon lejèman jis. Sa pa easy. Li vrèman. Ok. 1 a 1. Ou wè twòp kesyon. Mete youn. Ale. Oh, oh. M pa kwè se kesyon pa gentan rive non. Ok. Nou pa t menm kontwole l. Kesyon an wi. Kesyon m pou Wilmax jodi an. Wilmax. Wi. Mwen vle w fè fan yo plezi jodi an. W ap pran dwèt ou. W ap pase l nan nen w, byen pase l epi mete l nan bouch ou. Oh! Enposib! Enposib, enposib. Ah, m pa konnen. Sa pral depann. Enposib. Sa pral depann de ou. Sa w vle fè. Ah, m ap pran bagay pito, paske. Kisa w pran? M pase ze a. Oh, konnen m sot. Ze a bon pou. Mezanmi. Ze a bon pou vizaj. Ou ka pase l. Ou ka bwè piman. Sa w vle. M pa wè sa m dakò nan de a. Ah, ooh. E piman pa dous non, guys. Piman vrèman di, ze a santi gri, mezanmi. Ok. Ok, m gon grenn kesyon. Ok. E m pap pèdi. Woy! Guys, bouch mwen cho. Yeah. Bouch mwen cho. Ok. Dènye kesyon m gen pou ou, aksyon ou verite? Verite. Aksyon ou verite? Verite. W ap pran yon alimèt, w ap bay cheve nan tèt ou dife. W ap pran yon alimèt, Yes, w ap bay cheve nan tèt, tout cheve nan tèt ou dife. Ok. Ok. M pral pran alimèt la. Tout cheve nan tèt ou. Non, m alimèt, m ap pase l, li pa pran dife sa pa menm. M pa konnen, bon jis. Ok, guys. Wè, m deplase, m al chèche alimèt la, paske nou pa gen moun la kòmsi ki pou ta pran alimèt la lonje pou mwen. Ok, se mwen ki oblije deplase, m al chèche alimèt la. Men alimèt la, so mwen pran li, men ni, men ni, men ni. E pa brile. Men ni. Men ni. Ok, ok, yeah. Men ni. Bon, li mouri. Ok. Wè, m pran san m pou l pa t mouri. So, li mouri. Se pa mwen menm. Ok. Ok. Kesyon pa m pou ou, Wilmax. Wilmax. Ok. Mwen vle w pran pye w. Pou pase pye w. Pou kòmsi la, pou fè pye w rive nan bouch ou. Oh! Fè pye m rive nan bouch mwen. Yes. Oh yes. Ah, c'est difficile. Pa pran. C'est difficile. Pa bliye ba nou sa, lè w fin gade Aksyon ou Verite. Ok. Oh, bay, oh! E mwen pou pase pou ou, wi. Anmwey! Guys. Ok, dènye kesyon. Ok. Dènye kesyon m gen pou ou. W ap retire tout rad sou ou pou rete nu pou fè mesye dam yo k ap gade nou an plezi. Ok. Tout ni, nu. Ok, guys. Nu. M ap oblije la bwè yon ti piman paske m p ap fè l. Bon, m pa konnen. Mwen gen kiyè pa m. M ap, eh? Ah, ok. Eh? Ou pral, sa w pral fè la? M ap oblije bwè yon kiyè piman ankò. Bon, de. M p ap ka fè li. Ok. Se la pwen. Apre sa, m rete yon sèl kesyon m pral poze Wilmax. Pa gen kesyon ankò. Apre sa, yon sèl kesyon rete. Li ye pa vre? Yeah. Kounye a n ap ret tann next video. Jodi a pa gen koken menm. Ditou. Yeah, good. Ok, allez-y. Ok. Ouh. M ap pran souf, guys. Paske piman se pa yon bagay m renmen. Lè m manje, bwè, kòmsi. Fè anndan vant mwen cho. Ok. Nou rive nan pwen la pou nou mete fen a videyo a ke m gen yon sèl kesyon pou Wilmax. Ok. Kesyon pa m pou Wilmax. M ta renmen w pran yon sizo pou taye mezi cheve k nan tèt ou. Nèt pou mete l bòl. Bon, mwen pa gen sizo, bon. M ap deplase, m pral pran sizo a pou ou. Ya, si gen sizo a, vin avè l. W ap mete l bòl, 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 menm jan avèk po w, wi. Ya. bòl ou. Ah, se difisil. Bon, sizo an pa ka koupe jan ke ta bezwen. Ok. Li difisil sèk, so. Yon tondèz mye. Ok, but nou ap koupe l nèt. Si pou koupe l konsa, se pou yon tondèz. Ok, li pap ka vin konsa, but nou ap koupe l nèt. Oh! M al chèche sizo a pou li. Ret branche, m ap vini. Eskize si m deplase. M ap wè pou m pa bwè pi. Mezanmi. Men mwen, guys. Pou m koupe l. Tout isit nèt, tout nèt. Oh, c'est difficile. Epi li difisil ou oblije fè m leve. Wi. Gad on koze. Lè fini m pral fè picture pou li. Ok. Ok guys, se la nou mete fen nan ti tèt videyo a. Pa bliye, pase sou chanèl Likamèn nan. Likamèn Tristan. Abòne, pataje, kòmante. Menm si kòmant yo pa bon, kite l. Nou pap fache, n ap gade l. Pa bliye, ban nou ti sa. Ede nou avanse. Grenn kòmantè pa w la ap pèmèt nou avanse plis. L ap pèmèt nou fè efò paske w ap ede nou avanse ak grenn kòmantè pa w la. Yeah. Ok. Ok. N ap koupe videyo a la, n ap mete fen nan ti tèt videyo a. Se mwen menm ki pral mete fen ladan l paske nou pa gen moun ki pou.